An nou gade kounye a, le format de Zenglen, ça ne change pas. Èske genyen modifikasyon? Il y a une tête féminine ke anpil moun Ayiti ap gade, ki poko kòmsi ke konprann tranzisyon fi devan djaz la akote de Eminix. Di nou chwa sa, maestro, ki lekti w te fè pou te fè chwa sa akote de Eminix, une tête féminine? Men e de yo ye, de medam. E de. Wi, wi, e ou konnen medam yo ap goumen lontan. Medam yo ap goumen depi sou, m konnen a lepòk de Zen, te gen Georgie avèk Maggie. Medam yo ap batay anpil, te gen riske, medam yo fè de bèl albòm, medam yo ap goumen, goumen, men yo te gen menm jan nan tout sosyete isi Ozetazini, fi toujou gon retisans lè pou fi a enpoze nan sosyete nou menm tou. E nan etchèmay la, nan mizik ayisyèn, nou te toujou pa wè fi a ki kanpe devan yon ti. Men sa fè plezi ke m wè ke nan moman la ke fi yo kòmanse a enpoze yo, fò yo mete plis presyon, kontinye mete plis presyon, yo prèske fin enpoze yo. Kounye a, si w pa gen youn ou de fi nan yon djaz, ou prèske pa alamòd. Donk, se byen. Pou kote Zenglen, mwen te toujou panse ak. M te toujou panse avèk fi a. M te gen Saïda ki t ap fè koral pou kont li. Aprè sa, nou vin fè yon entegrasyon ki pi gwo, ki pi gran. Se entegrasyon Choumi. Choumi, m si ke w konn Choumi plis pase m. Yeah, li te la avèk nou la, nan Disney Stars, yeah. Choumi son yon bèl, yon gran chantez, yon fi ke m te sipoze konnen lontan sa. Kankou m di nan tout entèvyou ke m fè, Choumi fè menm enpak, Choumi fè menm enpak sou mwen ke Reginald Cangé, lè m te rankontre Reginald Cangé pou la premyè fwa. Ah bon? Choumi. Atann, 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 maestro, ou pa twouve ke ou ale fò? Nan nivo sa, maestro. Ou ale fò, wi, maestro. M pa konnen, men ou ale fò, wi, la. Trè, trè fò, wi. E maestro a k ap pale, kanmenm. Non, se paske se Jean Brutus Derisier ki fè m di misye ale. Lè Jean Brutus pale, li pale mizik. Se mizik li pale. Lè misye pale, li pale mizik. Non, lè w pale, ou pale mizik. Donk, lè w nèg Jean Brutus, se de talan m ap pale, de talan, nivo talan. On fi ki kapab de chante an espanyòl, an anglè, an kreyòl, menm, e li chante menm bossa nova, kòman brezilyen yo, lang yo pale, e Pòtigè. Pòtigè. Se yon fi ki gen anpil talan, se parèy a Reginald. Reginald vèsatil anpil. Choumi, se youn nan fi ke m rankontre ki pi konn chante. Ayisyen rankontre sou wout mwen, youn ladan yo ki pi konn chante. Sa se pa yon jwèt, se Brutus ki di l. Paske tout sa w konnen konn chante, se mwen ki te. Maestro, m di w, lè w pale, w pale mizik. Ou konn sa? Wi, mwen pale w de mizik. Paske se talan. Non, mwen di w, lè ou menm ou pale, ou konn ou pale mizik. Donk lè w pale, li sonnen fò, li sonnen bèl, e li rive kote pou l rive a. Bon, se mizik mwen pale, paske se mizik li ye avan tou. Exactement. Menm lè w tande pale w de lòt bagay, men se mizik, l'art de produire des sons d'une manière agréable à l'oreille, intéressante à l'esprit, se mizik. M ap pale w o nivo mizikal, lè m rankontre Reginald, si m ap chache yon chantè ki ka chante an anglè, an espanyòl, li te rive sou mwen. Se parèy, menm jan lè m rankontre Choumi, premyè fwa ke m fè odisyon an, se apeprè menm enpak la ke l te fè sou mwen. Sa vle di ke se yon plezi pou mwen pou m gen Choumi avè m nan djaz la, epi n ap gad kisa l bay. Di a la, ou boule peyi a avèk deklarasyon w ap fè la yo. Ou konn se lemoud la k branche, lemoud k ap swiv ou la. Non, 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 serye. E sa fè m di lè w pale, ou pale mizik, ap pale de mizik jeneral, sa di ke e pa nenpòt moun k ap pale. Ou konnen deklara, ban m di w mon frè, n ap pale de Reginald Cangé. Atansyon, wi. N ap pale de Reginald Cangé. Men Huguens the boss, the boss de la ville. Men tout pi gran chantè ke w konnen nan HMI la. E nan men w yo pase. Tout pi gran mizisyen ke w konnen yo. Se mwen menm ki te di nou entèl bon. Nan men w yo pase. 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 Gen moun ki pa dakò avè m lè m fèk parèt avè yo. Maestro resi fon ti djòlè mesye. E nan men w yo pase. Maestro resi fon ti djòlè. Pa gen okenn gran mizisyen ke w ap tande la ke se pa Brutus ki di w moun sa bon, paske mwen m te gentan wè l avan w. E menm jan m wè Choumi avan w. Se pa ke l pral rete vitam aeternam nan Zenglen non. Se pa ke se talan m gentan wè se yon talan Manzè gen talan, menm jan m te di w Reginald gen talan, Gracia gen talan, Richie gen talan, Nicky gen talan, Kenny gen talan, etsetera. Arly Larivière, lòt jou m gen konvèsasyon avè l. Nèg yo pa, lè l ap chante m te di misye ou ka chante lib vokal. E se ou te enspire misye konfyans pou l kanpe devan djaz la? Wi! Non, of course. M te di misye pa panike paske li gen vwa epi l konn chante. Pa rete sou kibòd la sèlman, m te di l sa. Enben, kounya la, yo pa konnen si se Brutus ki te ba l konfyans à un moment donné. Yo pa konn si Richie à un moment donné, lè l te nan tapaj, se mwen ki te di l ou se yon gran batè wi. Pandan ke y ap di w w ap jwe rock and roll, lè yo te di m ke misye pa bon, misye ap jwe rock and roll, m di misye, si l ka jwe rock and roll, li ka jwe konpa tou. Donk, enben se li la nan moman an, vous savez, donk, e pa dyòlè non m ap fè. Gen dè fwa, fò w di moun yo verite si yo pa konnen l. Trè byen, trè byen. Lè m vin a Gracia Delva, nèg yo di m piti sa pa ka ranplase Elo. E poutan Gracia Delva pral fè Gracia Era, misye pral fè yon statement dans la musique haïtienne. Donk, jis pou m ouvri yon parantèz, jis pou m ouvri yon parantèz, donk se la mizik Choumi. M pa pale w ke l pral rete nan Zenglen pou vitam aeternam, men o nivo de talan, m ap di w se yon gran chantèz, se yon moun pou nou pote anpil atansyon avè l. Èske jodi a, kèt, mete kanson nan tay, paske la, mon frè, nou pati la jiska demen maten wi. Èske jodi a nou kapab di Choumi se pi gwo chantèz ki gen nan mizik ayisyèn nan? Èske jodi a nou ka di Choumi se pi gwo chantèz ki gen la devan djaz? Se youn ladan yo, se youn ladan yo. Non, lè w di youn nan, ban m premye a. Non, m pa ka. Gen anpil. Pè Brit pale, Pè Brit mete kran, mon frè. Pè Brit wè la, se m ap pale avèk Jean Brutus Derisé. M pa ka fè sa, gen anpil e gen anpil ou wè la devan lasèn, m konn pale avè yo pou m di yo kòman m apresye travay ke y ap fè, yo gen anpil talan ke nou konnen, tout moun vin wè ke yo gen anpil talan, men m pa vle site de.